Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Elfonel TV retounen avèk nou jodi a pou yon lòt videyo. Abòne avèk Elfonel TV, se abòne avèk yon edikasyon. Abòne avèk yon pakèt enfòmasyon. Aben, m espere nou abòne avèk chanèl la, kòmante l, pataje l, like li, epi konsa tou n ap aprann anpil bagay ke nou pa t konnen. Enben, nan lavi, gon grenn bagay pou tout moun dwe konnen, se kiyès k ap bò kote w. Donk, enben, koup sa a nou pral gade la a, ki te ann Ayiti an 2010, yo rantre Boston. Enben, mesye a ki pa t abitye travay a moun, li pa santi l ka al travay a moun, men l pa pale anglè. Li kreye tout ekstrateji pou l sòti, pou l travay a tèt pa l. Enben, l kreye ekstrateji. Erezman, li te gen yon bon fanm bò kote l. E sa k fè mesye yo, lè n ap chwazi, fò n chwazi byen. Medam yo, lè n ap chwazi, fò n chwazi byen tou. Men, mesye yo, lè n chwazi yon bon moun, ki ka kanpe dèyè nou lè n gon objektif, nou di men ki objektif ke m genyen wi cheri, ede m avanse avè l, li boup li kanpe bò kote w, li ede w avanse avè l. Se pa moun k ap gaspiye afè w. Ebyen, nou pral gade videyo a de 2010 a 2020 ki jan de pwogrè mesye dam sa yo gentan fè. Sa vle di, kèlkeswa kote w rive a, kèlkeswa nan peyi ke w ta rive a, pa mete sa k rele dezespwa a nan tèt ou. Toujou mete espwa. Dakò? Toujou gen espwa ke w ap rive kote w vle rive a. Ann swiv videyo a byen. Pataje l, kòmante l, bay moun yo ankourajman, montre yo ke yo soti, yo te soti an Ayiti avèk yon objektif ke yo ap atenn objektif la kanmenm. Enben, mèsi tout moun. Mesye, fò m di nou nòmalman la a, mwen nan yon garaj, yon garaj yon Ayisyen gen la nan Brockton ki nan Boston. E m pral fè yon ti vizit, fò m di w tout sa se pakin ki la a. Bon, men bòs la. Bòs Elmond, kòman nou ye frè m? Zanmi m nou anfòm, nou anfòm. Salye moun yo. N ap boule e m ap salye tout pèp Facebook lan, tout zanmi sipòtè Elmo Oto Bòdyen Ripè e ki toujou ap sipòte m mwayen ke yo kapab, e tout zanmi ki toujou ap felisite m pou travay ke n ap fè nan Boston. E ankò yon fwa non pa m se Bòs Elmo e Elmo Oto Bòdyen and Repair. Donk, jodi a nou avèk yon gran patwon, mèt peyi an, mèt mond lan, ki se Boss Ben Show, ki vin pase wè nou, men pase wè nou an, se sa li wè, e travay pozitif ke w ap fè. Travay pozitif, yon jèn gason ki kite lakay li Ayiti, e l vin nan peyi blan, e Sa fè pa lontan. Konbyen tan ou genyen depi ou kite Ayiti? M kite Ayiti desanm 2010. Sa vle di ou gen anviwon 9 an la depi ou kite Ayiti? Anviwon, ok. Egzakteman. Nòmalman la m ap gade la, si moun yo k ap gade sa, èske se pakin, pakin sa, èske se pakin garaj la? Yes, pakin sa se toujou pakin garaj la. Men Bondye fè gras, sa se on dilè ke nou pral gen la. Ok, sa vle di la m ap gade pakin sa m ap gade la pral gen yon gwo dilè la kote moun nan Brockton la ka vin achte machin yo la pandan yo nan Boston. Kèlkeswa kote ou ye nan Brockton, Boston la, ou bezwen machin, ou gen kredi, ou pa gen kredi, ou ka vin nan Elmo Auto Body and Repair, e w ap jwenn yon machin achte, men non dilè a se Women Auto Sales li ye. Ok, bay yon nimewo telefòn rapid la, gen yon moun la ki ta bezwen yon machin la, k ap gade w la kounye a. Yon nèg ki gen 9 an depi l kite Ayiti, e li gentan gen yon bèl garaj konsa. Nou pral rantre anndan talè, men bay nimewo telefòn nan. Telefòn ou ka jwenn Bòs Elmo se 339 204 33 48, 508 857 36 36. Ok. Yon twazyèm nimewo ki se 508 510 78 15. Ban adrès la pandan ke nou pral antre anndan la pou n al moutre moun yo. Adrès ou ka jwenn mwen se 1000 Main Street, Brockton, Massachusetts. Bon bagay. An nou antre anndan la bòs la. Ou mèt avanse. Nou pral moutre moun yo yon Ayisyen ki gen 9 an depi li kite Ayiti. Men sa l regle la. Lè bagay la pozitif, mesye nou poze? Lè bagay la pozitif, fò nou di l, men ni Elmo Auto Body, men telefòn nan 508 857 36 36. Ann ankouraje Ayisyen k ap fè bon travay. Ann ale, frè m. Wi. Ok. La se, wi, se biwo a. Yes, sa se biwo a. Eksplike nou. Yes, sa se biwo a. Men bèl madanm sa t la. Se sekretè lan, ki se fòs biznis lan. Di moun yo alo. Hi everyone, bonswa tout moun. Talè di moun yo ou gon emisyon la paske m renmen sa paske ou di emisyon an se on fanm kap di moun ki pwoblèm li ka gen nan machin pou ranje. Yeah, mwen gen yon emisyon nan radyo Planèt Konpa malgre emisyon an fon ti kanpe paske m te manke tan epi sa mwen fè nan emisyon an se di moun yo kòman pou yo rezoud pwoblèm machin yo lè yo wè check engine nan machin nan, lè limyè yo limen kisa ki ka koz, mwen toujou di yo men ki rezon ki fè tèl limyè limen nan machin nan, men kisa pou fè, kòman pou pran fè prevansyon pou gentan prepa e fè reparasyon nan machin nan avan ke pwoblèm nan vin agrave, vin afekte yon lòt pyès. Bon, sa vle di si m konprann byen la ou menm ou se yon fanm ki ka ranje machin. Sa vle di ou se sa ou fè la tou? Wi, se sa m fè. Mwen konn non tout pyès yo. Ou konnen se pa fasil? Mwen konn non anpil pyès. Èske ou konn awozin? Awozin. M konn tout anpil pyès nan machin. Gon bagay ki rele bòl jwent, èske ou konnen l? M konn bòl jwent, taywoud, fren, brek, kòman pou, m konn di medam yo, lè machin Sitou pou medam yo, nou gen anpil moun ki renmen emisyon ki di son gwo emisyon ke kote nap fòme moun yo, gen moun ki di yo aprann anpil de emisyon an lèm te konn fè emisyon an dèyè radyo an, gen anpil moun, moun yo di nou toujou branche nap aprann, gen moun ki relem kap relem ki dim emisyon w lan paka kanpe paske tèlman nou pran anpil enfòmasyon ou fòme nou nan zafè machin. Yo renmen sa, mwen di tout moun sa yo mèsi ki toujou rele m, ki toujou ankouraje m kenbe emisyon an. E mwen se yon poto mitan nan biznis lan ki kanpe dèyè mari m. Bravo, felisitasyon, mari w di sa, li fyè de ou. Mèsi. M pa konn si l di w sa souvan, talè l sot li fè kout djòlè l la. Nou kanpe nan biznis lan pou nou fè biznis lan mache. Kisa m ta di medam yo? Kanpe dèyè mari nou depi mari nou ap fè bagay ki serye pou nou kapab sipòte yo, pou yo kapab avanse vè lavan. Pase depi fanm nan yon bagay, li pa ka pa mache byen. Wi. Nòmalman, bay nimewo telefòn biznis lan ankò la pou nou. Telefòn yo kapab jwenn biznis lan, telefòn ofis la se 508 857 36 36. Gen lòt telefòn 339 204 33 48. N ap fè w jwenn Torine. Si machin nan kanpe avèk ou nan lari, nou ka fè w jwenn Torine rapid pou tore machin nan pou vin nan garaj la. Si pa malè ou ta fè yon aksidan, aksidan pa gen klaksòn, nan Elmo Auto Body and Repair nou fè body work. Nou repare machin nan, n ap pentire l, n ap ba w menm sèvis ke blan an te ba ou. Bon bagay. Antouka, mèsi. N ap kontinye avèk mesye Elmo nan ale. Wi, la gon lòt pòt la. Sa vle di se ofis madanm nan. Ofis la madam, ok. Se ofis pa mwen. Ofis pa w. Ok. Bon bagay. Mezanmi, an nou selebre siksè on mesye ki kite Ayiti, sa fè 9 an, epi men sa l fè. Bon, pale n de sa la tou, ann ale non. Bon, sa, non sèlman nou fè mekanik, sa son òganizasyon ke nou genyen. An Ayiti. L'Union pour Haïti. Sa vle di, si m konprann byen, ou fè mekanik la, men w ap ede moun an Ayiti. Egzakteman. Kisa w fè an Ayiti? Pale avè m. L'Union pour Haïti, kisa nou fè? L'Union pour Haïti, li fonde nan Brockton. Nan Boston isi la, men se pou ede Ayiti. Nou gen 3 zan depi n ap travay, n ap ede timoun, e non sèlman ede, e nou gen 3 lekòl la aktyèlman la, ki sou do. Nan ki zòn? Nou gen youn ki nan Mòn Chacha, moun ki konnen Pènye, se premye seksyon Bèlfontenn li ye. Ou ka pase pa Pènye pou ale Mòn Chacha, ou dimwens ou ka pase pa Kwadèboukè ou prale, w ap monte Mòn Chacha. E plis nou gen youn ankò ki nan Latibonit. Ok, nan ki zòn Latibonit? Paske se nèg Latibonit m ye mwen. Nan zòn Lyankou. Lyankou, oh, wè, zòn bò lakay mwen. E son direktris lan, m bliye non l la kounya, m ap chèche l. Men li pral gade w la, li pral gade w. Egzakteman. Nòmalman si yon moun ap gade w la, al di mwen m ta renmen òganizasyon sa a la, L'Union pour Haïti, m ta renmen, Mesye Elmond, m ta renmen ba w èd la pou ede yon timoun an Ayiti, kòman l ka fè sa? Kòman w ka fè li, nimewo de kontak nou. Ou mèt ba l. Nimewo òganizasyon an se 508 510 78 15. Adrès nou, se 1000 Main Street nan Brockton. Ok, an nou kontinye pou nou montre moun yo e garaj la, sa nou soti nan biwo la, kounye a la, wi nou pral pase, nou pral nan garaj la. Ok, ok, se sa. Mezanmi, an nou selebre siksè yon jèn ayisyen ki gen 9 an isi la, ki vini apre tranbleman de tè a. Men sa l fè nan Brockton. Wi, frè m. Lè machin ou kraze? Ok, machin ou kraze, sa se yon machin ki kraze, epi n ap byen ranje l la. Se bwòs sa a lè machin nan kraze l plwaye lè nou fin drese l. Se bwòs sa. E misye mete l tou nèf. E misye montre moun Ayisyen bwòs sa ye? Yes, Ayisyen. Bwòs sa e kòman w ye la w anfòm? M pa pi mal non. Ebyen di moun yo, salye moun yo, sa vle di ou trè fò nan bagay sa. Sa vle di si machin mwen kraze la m ka vin la alèz. Depi w vle. Ou bay bon sèvis. Bon bagay wap Bon bagay, men ki travay, ann ale, ann ale, bon bagay. Sa vle di la. Lè nou pale de mekanik, wi. ou ka wè anndan garaj la full. Wi. Non sèlman se kòstòmè epi gras Bondye. Sa son motè wap met atè la. Sa son 2007, on Volvo. On Volvo 2007. CX90 ki gen pwoblèm transmisyon. Wi. Men pou w desann transmisyon an, fò w desann tout sub frame nan. Tout bagay sa yo, sa vle di sa bòs ou fè tout bagay sa yo la. Definisman. Ou retire motè a, ok, sa se pati frame nan. Kounye a nou pral retire transmisyon pou nou mete on lòt. E lè yon moun wè ou gon machin, yo di w machin nan, sitou machin traksyon avan, e ansyen machin yo se traksyon aryè li ye. Travay la fasil. Men traksyon avan li menm. Se yon lòt bagay. Se yon lòt bagay. Lè w gade anba machin nan la a, li vid. Ok, li vid, fò tout sa yo demonte pou w ka chanje transmisyon an. E pafwa, mekanisyen ka di w, a, travay sa a, se yon travay 1000 dola, men rezon k fè l di w 1000 dola. 1000 dola pou w fè sa? Non, yon egzanp m ap pran. Ok. Se paske travay la anpil. Lè w gade, w ap chanje yon transmisyon, gade valè travay. Men fil sa yo la, w ap konn kote tout fil sa yo dekole la pou kole yo. Sa se domèn pa nou. Sa se domèn pa nou. E pa gen konplenn, pa gen kliyan ki. Sa vle di tout ti fil la pral kole anlè bay. Okontrè, lè m fini l, m ap met yon fè videyo a pandan machin nan ap mache m ap voye l ba ou. Voye l ban mwen. Bon, mezanmi, e nou wè la, bòs la pral chanje sa, l ap fè videyo a lè machin nan ap mache tout ti fil sa yo, pou m wè si l ap ka kole yo vre. Epi pou l bagay. Sa vle di, e wi, e lòt bò a la, se nou gen machin dèyè a la tou. Bravo, map di w felisitasyon frè m paske e lè ayisyen fè bon bagay fò nou di l e pa lè sèlman yo fè bagay ki negatif fò n di wi se sa. M tap chanje motè ladann sa sanse fini. Ok sa gentan chanje motè sa vle di sa te menm jan avèk lòt la. Ya sa te menm jan avèk lòt la. Bon bagay. Sa gentan fini li menm. Ok. Sa lè machin nou plwaye e yo di machin nan pa ka ranje nou di w pote l nan Elmo Autobody and Repair. Men ni. Aparèy sa, sa bèl. Kèlkeswa jan machin nan plwaye, se avèk aparèy sa. Lè w di plwaye a. Gen machin yo ki tèlman kraze, ou pa ka drese l. Ok. Men avèk aparèy sa, ok, tèlman kote machin nan kraze an, avèk sa, ou detire machin nan. Waw. Men sa avèk aparèy sa. Men bòs la, ou gen 9 an isi. Lè w vin isi, kote w jwenn ide sa yo? Poukisa w pa al chita al travay avèk mesye madam tout le monde? Poukisa w deside fè pwòp biznis ou? E gon grenn bagay, lang, e pa lang ki fè moun. Wi, paske ou pa t pale, ou te di m talè a ou vin isi ou pa pale anglè. Epi kounye a ou gentan nan 9 an ou gentan gen bann moun ki ap travay avè w. Ann ale. M ap fè anpil moun, gen anpil moun ki gen nan tèt yo, men yo fè yo pè. Men m se youn nan moun ki nètman diferan. Sa vle di gen anpil moun ki gen nan tèt yo lefètke yo pa pale anglè oswa fransè oswa espanyòl, moun yo mete konplèks, yo pè pou yo pa pale. Pou yo menm yo pa ka fè anyen. Men bòs Sèlman ap di yo sa jodi a. Pale avè yo. Mwen menm m antre isi desanm 2010. Fevriye 2011, m pa pale anglè. M gen pwòp biznis pa m. Kòman m genyen l? M al chache konnen kisa pou m fè. Yo di m men sa pou m fè. E m raple m, premye garaj mwen, se te Boston m te ye, m t abite Dorchester. E m chache yon moun ki pale anglè, m di moun nan men sa m bezwen, men sa m bezwen fè, paske m pa abitye travay avèk moun, m pa ka al travay avèk moun. Donk, kisa m ka fè? Misye di Elmon, m konnen ou konn fè mekanik, gon grenn bagay, depi w vle, m ap mennen w kote pou yo ba w lisans lan, epi mwen menm, e m ap entèprete pou ou. Se sa m te bezwen. Efektivman, misye mennen m nan City Hall Boston. Lè m rive, okontrè, lè y ap poze m kesyon, yo mande m, yo di mwen, men ou pa pale anglè, kòman ou pral fè li? M di, se pa lang nan. Se pwofesyon an, se sa m pral fè a. Se li k pral ede m. Lè w ap pase kle a, kle a e pa an anglè w pase l. Egzakteman. M di, okontrè, m di, si nou bezwen wè ki moun mwen ye, menm kote a, m fè yo ban m yon konpitè. Epi m monte sou konpitè mwen, m montre yo, men sa m te konn fè depi lakay mwen. Ayiti, m te gen garaj m te rele Elmon Garage. Se sa k fè l. Epi w vin bò isi ankò w refè l. M refè garaj mwen, m rele l Elmon Auto Body and Repair. Sa vle di si m konprann byen w ap di moun ki la kounye a ki gen konplèks paske yo pa pale yon lang, pa vin pran kòmsi pran pretèks se paske m pa pale anglè, m pa pale espanyòl. Sa vle di ou vin la san anglè, jounen jodi a lè w gen sa a. E ou bezwen gen yon bon fanm avè w tou. Bon wi, bon sa repete sa ankò. Non, ou bezwen gen yon bon fanm avè w. Mwen menm. E pa yon bèl fanm non w di. On bon fanm. Bon fanm avè m. Paske fanm yo konn bèl epi yo pa gen anyen nan tèt yo. M gon madanm. Wi. Fè djòlè pou madanm ou. M gon madanm. Li pap kanpe pou l di m, cheri pa fè sa. Wi. Chak sa m di m ap fè, li kanpe avè m. Li kwè nan ou. Sa m fè nan vi m isi la pou sa m ap fè Ayiti m ap ede. Men lè ke m ta fè 50 an, pou sa m gentan fè, m pa t ap janm fè l. Si w te pou kò w. Si m te pou kò m. E madanm ou kwè nan ou lè w di, ah, m gen pwojè a la pou m fè yon garaj. Li gen dwa di, ah cheri, ann al travay nan yon faktori. Madanm mwen pa konn sa. Li pa konn ki ase. Ann di, nan mwens ke 2 zan. E pa djòlè m ap fè. Men se gras Bondye avèk Ou travay. madanm ke m gen bò kote m nan. M al Ayiti, m ka di nan mwens ke 2 zan. M gon kote m ale la, m achte prèske 5 kawo tè. 5 kawo tè. M pa prete. A swè m mwen achte l. Se pou montre w lè w pozitif ou gon fanm ki pozitif avè w, ou p ap pran tan pou w rive. Pou w avanse. M di tout moun ki gon pwofesyon nan men yo, pwouve moun sa w ka fè. Men ou bezwen serye. Wi, fò w serye. Menn bagay la ou bezwen serye. Mwen menm, pa gen moun ki pafè. Men mwen menm, m met sou kliyan m nan satisfè. Bon bagay. Avan m satisfè, m bezwen kliyan m nan satisfè. Bon bagay. E se sa nou menm nou fè nan Elmon Auto Body and Repair. Bon bagay. Machin sa te kraze. Ok. Sa te kraze nèt la. Sa te kraze nèt. Devan te kraze nèt. Sa vle di nou pral repentire sa talè. Non, sa pral repentire. E m ap asire m ke lè m fin pentire li. Voye foto a. M ap voye foto a ba ou. Wi, pou nou montre moun yo. Pou montre pèp lan. Nòmalman, la kounya la, e moun yo wè, yo wè se bèl garaj, pa bliye si w nan Brockton ou Boston, fò w vin la. So, sa vle di ke si w ta gen yon dènye mo, kisa l t ap ye? Oswa èske gen kote pou n vizite ankò, oswa yon dènye mo? Bon, sa ye twalèt, lòt bagay ki la. Egzakteman, sa se twalèt. Ok. Kliyan m yo se yon pakèt moun pwòp, bèl moun yo ye. Fòk mwen montre kòman m jere kliyan m yo. Bèl bagay. Sa se twalèt kliyan mwen. E pa menm gen sèvyèt, bèl bagay. Pafwa yo konn di garaj mekanisyen pa pwòp. Li sal, se vre. M konn yo anpil di sa. Bon. E nan Elmo Auto Body and Repair, nou gen 2 twalèt. Ok. Fò m montre. 2 twalèt. Bèl bagay. Non, fò se nòmal. 2 twalèt, mezanmi. E sèl garaj ayisyen ki gen 2 twalèt. Ah, monchè. Bèl bagay. Bèl bagay. Pa gen bagay sal. Nòmalman, n ap tou fini la. E ann di moun yo, bay adrès la ankò, nimewo telefòn ankò. Si yon moun la, li nan Boston, li ta renmen yon towing, li ta renmen kòmsi pou l vin nan garaj la. M ap di tout moun ki abitye sipòte Elmo Auto Body Repair, m ap di yo mèsi. E se gras a yo menm ki fè mwen la. E n ap avanse. E tout moun ki ta renmen fikse machin ou bezwen bon djòb, se tcheke tcheke Elmo Auto Body and Repair nan 1000 Main Street, Brockton. Telefòn nou se 339 204 33 48 e ou 508 857 36 36. M di tout moun mèsi e kontinye kanpe avèk Elmo Auto Body and Repair. Djòb ou w vin fè la a, kòb sa li pa sèlman rete la, pi devan m pral fè nou viv plis bagay toujou. Kòb ou peye an, m pral montre nou kisa l ap fè Ayiti pou nou ede timoun ki dan le bezwen an Ayiti. Mèsi tout moun. Mèsi bòs la. Nòmalman m ap fè yon ti montre n la, m ap fini konsa pou m di n ke n ap felisite Ayisyen k ap travay. Yon nèg ki sòti Ayiti, ki pa pale anglè, ki vin la a aprè 12 janvye mezanmi, oke, misye gentan fè tout bagay sa t la. Li gen yon bann moun k ap travay avè l, li gen yon garaj konsa. Felisitasyon. An nou sispann ankouraje sa k pa bon, an nou selebre siksè pou jèn frè nou ayisyen k ap travay, k ap fè bon bagay. Lakay se lakay, si w ap viv la Boston, ou nan Brockton nan la kounye a, ou wè nimewo telefòn nan, vin sipòte yo. Vini la, pa bliye ke y ap ba w bon sèvis. Si toutfwa yo pa ta ba w bon sèvis, rele Bòs Benz. Ale, Jezi pi fò.